Ou pa premye moun ki echwe nan lavi w. Ou pa premye moun k ap antreprann yon bagay ki tonbe. Sonje, Harrison Ford te echwe nan lavi l, men jodi a, li reyisi. Thomas Edison te echwe, jodi a, li reyisi. Pa ou menm, frè m, ki fenk vini pou w gentan vle abandone. M vle w konnen sa, si w wè yo poko konnen w jodi a, e paske w poko fè siksè. Siksè w pral pale de ou, men si w echwe, w ap mouri etènèlman. Paske, on sèl bagay sosyete ap tann nan ou, se reyisit ou. Batay pou siksè w. E Bondye, nan amou li, li va beni w, li va akonpanye w. E plis ou detèmine, se plis w ap reyisi.